Hey, kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen espere nou anfòm, mwen espere ane a byen kòmanse pou nou. E ou menm ki fèt ap gade videyo sa, nou di w byenveni e nou di w bòn ane 2024. Nou espere tout bon bagay yo pou ou. So, jodi a m vin fè yon ti pale avèk nou paske nou resevwa anpil apèl nan ofis la. An atandan, ban m entwodui mwen ou menm ki fèt ap gade chanèl la. Non pa m se Hugues, mwen son tax preparer, mwen son credit repair specialist. E nou fè sèvis imigrasyon tou. So, ou menm ki fèk vini nan peyi a, ou menm ki gen fanmi oubyen zanmi ou vle fè yon aplikasyon pou yo, oubyen ou vle fè yon bagay ki gen rapò avèk imigrasyon, ou ka rele nou, nou ka ba w sèvis sa yo. So, e nou konnen nou nan tax season, so nou vini pou nou fè ti pale avèk ou sou tax. So, ou menm ki truck driver, ou menm ki gon side hustle, pa egzanp, ou konn penyen, ou konn fè zong, nenpòt sa ou konn fè a, yo konsidere sa kon side hustle isit. Sa vle di, nenpòt bagay ou fè ki ba w lajan, so ou ka deklare l bay Leta nan fen ane a ki se tax season nan ki pral kòmanse a. Ou menm ki jan de moun sa yo, nou toujou poste yon seri de flyers ki di w ki sa w ka dedwi sou tax ou pral peye a. Ki sa w ka dedwi sou kòb ou te fè a. Sa vle di, si w, pa egzanp, si w te fè 10 cheve pou 1000 dola pou ane a, yon egzanp, ou ka di leta w fè 1000 dola, men se pa 1000 dola a ki vin nan pòch ou sèlman. Pa egzanp, ou te ka peye, mete gaz nan machin nan pou ale, oubyen w peye Uber pou ale, pou penyen moun nan. Nenpòt bagay ki sòti nan 1000 dola sa, ou ka redwi l, yo rele sa deduction isit, nan tax ou. So nou la, nou ka ede w, e ou ka rele nou tou telefòn nou pou nou ka ede w. E nou ap resevwa plizyè kesyon konsènan de èske yon moun ki antre nan pwogram imanitè a, oubyen yon moun ki pase pa Meksik, pa Meksik, ki vin isit, èske l ka fil tax? Sa m vle reponn nou, depi ou te vin nan peyi a, ou gen sosyal sekirite, ou travay sou sosyal sekirite a, wi, ou ka fè tax. Ok? Ou ka fè tax. Si w gen sosyal sekirite, ou travay sou sosyal la, e ou gen timoun, wi, ou ka fè sa, tax. Chak ane, IRS toujou bay kredi pou timoun yo, ou menm ki gen timoun, chak ane IRS mete kredi pou timoun yo. So, ou menm, si ou gen timoun, ou soti, ou nan jan de sitiyasyon sa yo, ou mèt te fè yon jou travay, whatever, tan w fè w ap travay la, ou ka rele nou, nou ka fil tax la pou ou, pou nou fè w jwenn kredi pou timoun yo. Tande byen sa m di a, ou menm ki te antre nan pwogram imanitè a, ou menm ki pase pa fwontyè, wi, depi ou t ap travay, wi, ou ka fè tax. Kisa w ap bezwen pou fè tax? W ap bezwen W2, si w t ap travay, travay ou sipoze ba w yon W2, w ap bezwen driver license ou oubyen ID ou, w ap bezwen sosyal sekirite w. Si w gen timoun, w ap bezwen ak de nesans timoun nan, w ap bezwen sosyal sekirite timoun nan, e ou te sipoze ap viv menm kote a timoun. Sa vle di ou sipoze gen menm adrès a timoun nan si w ap claim timoun nan. Ok? So, m panse nou klè pou kesyon sa yo. So, ou menm ki te fè side business tankou penyen, fè zong, oubyen barbershop, oubyen truck driver, nenpòt sa w fè a, ou ka rele nou pou free consultation. So, pa bliye, premye jou IRS ap resevwa online tax, se le 23 janvye k ap vini an. Pi bonè w fil, se pi bon l pi bon pou ou. So, mwen espere ke videyo sa ap ede w, ou menm tou ki gon zanmi w, ou ka pataje videyo sa avèk li. So, sa t ap fè nou vrèman plezi. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, ou ka fè sa tou. L ap enpòtan paske de tanzantan n ap lage ti videyo pou nou enfòme w de tax season nan. So, si ou se ou Orlando, ofis nou baze Orlando, ki se adrès la ki se 8865 Commodity Circle, Orlando, Florida, 32819. E ou ka rele nou sou nimewo sa yo ki se 321 805 91 62, 407 376 47 67. Oubyen si w gen aksè a entènèt, ou ka vizite website nou tou, ki se www.pfglife.com. So, ou ka rele nou, ou ka vizite website nou pou free consultation. So, m espere videyo sa te itil ou. So, w a pataje l, si w poko like channel la, ou ka like li tou. Mèsi anpil, n ap rewè nan yon lòt videyo ankò.